Bonjou la fami, sa se kat elektoral. M pral vin dirèk kounya wè. M pral vote la wè. Men ni. Men kijan Lafrans bay kat elektoral. Wè li? Bon, m pral vote la egzakteman. E se jis pou nou konnen ke jodi a se eleksyon minisipal. Gen anpil moun, nou konnen sistèm eleksyon an kijan sa fonksyone. Sa se yon kat elektoral. Bon, m pa montre nou. M pa montre nou andedan li, paske nou konnen li gen dosye sansib. Ou wè kat elektoral la isi, se avèk pyès idantite li fèt, men ni. Se avèk sa li fèt. Siyifi ke, avèk kat elektoral la la, m pral vote nan eleksyon minisipal. Siyifi ke se grav. Men, nan peyi nou, kat elektoral la, se yon kat nou vote egzakteman avèk pyès idantite nou. Nou vote avèk pyès idantite nou. Ojis. E gen anpil peyi tou, Sendomeng, m kwè se pyès idantite. Isi, Ayiti, pyès idantite. Oubyen kat elektoral, m kwè se sa. Bon, kòm mwen m pa janm vote Ayiti, m kwè m te vote yon sèl fwa. M pa kwè non. M pa janm vote Ayiti. E la m pral nan bagay la pou mwen, nan biwo de vòt la. Mwen t bezwen moun pou fè te, ou pa ka jwenn. Bon, pa kont, elektoral la, kat elektoral isi a, nou konnen kijan sa fonksyone. Se prèske menm sistèm nan ansanm avèk peyi nou an, Ayiti. Vwala. Timoun sa y ap tann woulib genlè, y ap chache woulib, pa gen bis. M pral apye. Wi, ap chache woulib timoun yo. M nan Lyon, vil Lyon. Siyifi ke Lyon mwen ye la aktyèlman la. M pral vote. Bon, sa misye ap fè anlè nan rak la la. M pa konn non, bon. M pa konnen, petèt li dwe ret lòt bò a. Ok, kèt, la gon pwoblèm wi la. Kote pou m pase la? M travèse la konsa. Èske vote m pral vote la? Bon, m bliye di nou yon bagay. Paske m te vote an 2022. M gade pou m wè. Wi, l ekri la. La, se te 12 jen 2022. E la, se te 19 jen 2022. Nou konn bagay yo. A, m pa t gen lechwa, m te oblije vote paske jan bagay yo ye la, bagay yo ka chanje tounen yon kochma. Wi, siyifi ke sa fè 4 an pou eleksyon minisipal. Men epòk m te vote, se te epòk depi te prezidansyèl, m te vote. M te vote prezidan, siyifi ke e byento, 2027, 2027, n ap vote prezidansyèl ankò. Siyifi ke enpòtan an se vote, chwazi bon moun nou renmen an pou nou vote. Bon, nou konnen. Mwen menm sa m ap di mwen menm tout konpatriyòt mwen yo k la, tout moun ki ta renmen. De tout fason, se toujou la menm chanson. Wi, se toujou la menm chanson paske an règ jeneral, chanson yo toujou parèy. Nou konprann? La se yon kote tren pase. Yo fèmen baryè a paske moun yo ka lage tèt yo anba a. Defwa timoun yo ka jwe, yo sot chape, yo lage yo. N ap gade la pou nou wè. E ray tren an. Ok. Ay ray tren an k pase la. Vwala. Ok. E ray tren an k pase la. Yo bare, bon, si moun nan vle tire tèt li la. M kwè l ap moute sou mi an l al tire tèt li kanmenm. Wi, l ap moute sou mi an l al tire tèt li kanmenm paske epi l vle swiside. Menm pwazon m ka bwè. Wi. Ok. Lè gen eleksyon nan peyi nou, an Ayiti, e Sendomeng pi rapid. Sendomeng prèske fè ba yo menm jan avèk Ewòp, o Etazini, nan lè gran peyi. E yo bay premye pati a se a midi. Yo di konbyen moun, to nonb de patisipasyon, moun ki vote. M ap gade mwen si m pa jwenn yon tren la. Pase m wè yon tren. Ok, se la m prale wi. Lekòl la se anlè a la. Ok. Siyifi ke nou yon pakèt, nou toujou yon pakèt moun nan lari. Moun k ap wè isi a pa gon, ou mèt bezwen moun pou fè te. Swa moun nan pral lakay li, oubyen moun nan pral nan site li, li pral lakay li oubyen li pral vote. Mwen menm m pral vote mwen menm. Paske mwen menm jodi a fòk mwen vote, m pa ka pa vote jodi a. Dimanch dènye a m pa t vote. Yon ti kote moun yo fè spò, yo poze yo, gade, y ap fè spò la, yo poze yo. Ay, blòk site. Wi, ay blòk site yo fè. Wi, blòk site. Bèl ti kote. Ou wè bri mizik, tande mizik kiti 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 kiti. Mizik fè mikala ou non. Sa pa egziste. Oh, tren an pase, m tande tren an wi. Oh, m pa t janm wè sa non. Yo te fèk fè sa. Ti pak sa te byen fèt wi. Oh wi. Ti pak ki te byen fèt, hein. Wi, oh. M pa t janm wè sa non. Tèlman gen lontan m pa vin la tou. Wi. Ok. Siyifi ke se sa. E, oh, yo met yon baryè la. M pa t wè sa tou non. Ase machin yo gare nenpòt kòman. Yo annik rantre, y al gare. Wi, bon. La mwen menm, m pral vote anlè a la. Se nan yon lekòl. Tankou jan m di nou an, lè nou pral vote nan peyi nou, se pou 1000 goud yo vote. Isi a, nou vote sa nou renmen. Wi, sa nou renmen nou vote. E lè nou fin vote, si sa pa mache, pwoblèm fè mikalaw. Ha, wi, se konsa sa fonksyone. Ou wè la nan lekòl sa, e moun ki sot vote. Si moun ki sot vote, m pral vote nan lekòl la. Ojis, se ti mòn nan fè m bouke tankou kabrit, tankou yon àn, tankou yon bourik. Ah, se bon jwèt. Ok. Moun yo kòmanse pral vote. M pap ka filme nou. M pap ka montre nou non. Sistèm vote a non. Wè la. Yo bare la paske moun yo rantre yo gare machin yo jan yo vle. E kamera fè mikalaw. Wè kamera anlè a. Yo bay sa. M gen lontan m pa pase la. M tèlman gen lontan, m kwè m pa gen 4 an. Depi lè m te vote premye fwa. An 2022 m te vote. Dabitid, m chonje lè m pa t ko ret Lyon, m te konn al vote nan meri, paske a la kanpay m te rete. Ou konprann? Bagay lontan. Wi. Men kounye a la, m pral vote. Wè devan, kote vòt la pa gen moun. Ou mèt bezwen moun pou fè te. Ou pa ka jwenn. Wi. Bezwen moun pou fè te. Ou pa jwenn. Siyifi ke ti granmoun yo pral vote. E mwen menm fò m vote jodi a. Pa ka pa vote. Yon ti teren foutbòl, timoun yo distrè yo. Ok. Yes. Ajan sekirite a la. Sa se lekòl pou m vote a. Wè, wala lekòl. E la m pral rantre anndan pou m vote. Wala, wè. Mwen t bezwen moun pou fè te la ou pa jwenn. Tout moun anndan, a anpil moun k ap fè bri, a biwo vòt pou vote. Ti teren foutbòl, baskèt. La ou distrè w, misye pral vote la. Siyifi ke e fòk ou. Ase la, m ap montre nou biwo vòt isi yo. Devan biwo vòt yo, se toujou, se toujou, misye pral vote la, se toujou yon pakèt moun k ap vann. M ap ba w 50 goud, m ap ba w 100 goud, m ba w 1000 goud pou vote. Men biwo vòt isi yo. Wè. Se biwo vòt eskolè. Wala. M al antre wi. Paske m panse ou rantre la, ou soti lòt kote. Wi. M panse, hein. Bon, wala, jan m te jan m te di nou. Kat elektoral mwen la. Kat elektoral mwen. Fò m vote, wala, kat elektoral mwen. M oblije vote, paske jodi a se enpòtan. Wala kwa. Siyifi ke enpòtans ki se pou zan, se sa. Bon, m ap di nou sa, lè m fin vote, m ap fè nou konnen. Wè la, gade. Li genyen 2 so. Kon m fin vote, y ap mete yon lòt twazyèm so, avèk dat la. Vwala, se kòmsa sa mache isi. Ok. Wè la, lè m fin vote, m ap mete l nan sa. Pale tou dousman pou moun yo pa ka konprann, wè. Vwala, se sa. M p ap montre nou kandida non. Sa se moun yo k la. M ap pran youn nan sa yo. M ap mete, m ap chwazi sa m vle pou eleksyon yo. Ok. M ap mete l nan sa, lè fini m ap mete l lòt bò a, nan liv la. Vwala, sa se premye pati pou vòt. Kounye a wè, mete papye a nan sa. Repiblik fransèz. Repiblik fransèz, mete papye a ladan. Siyifi ke, e la, m pral fèmen li pou m ka vote.